Salut, salut tout moun. Sa k pase, sa k ap fèt? Jodi a m fè yon ti videyo sa pou m pale un petit peu de Jésus. Tu vas pas... Arrête, tu vas pas me faire ça, hein? Je viens de commencer. Pou m pale un petit peu de... Eric, tu t'en mêles pas, hein, c'est ma vidéo, je te l'ai dit. Tu regardes pas ma vidéo, hein. De mon mari qui est pauvre. E jodi a m fè ti videyo sa pou m pale de aktyalite k ap fèt antre de medam sa yo, se Blondedy avèk Rutshelle Guillaume nan. Mezanmi! Yon seri de moun m pa ka konprann sa y ap regle konsa, sensèman. M pa ka konprann bagay sa. Mwen pa ka konprann bagay sa. Ayisyen pa renmen felisite moun. Ayisyen pa renmen apresye. Ayisyen pa apresye moun menm nan anyen de pozitif. Pa kont, si w ap fè kaka, w ap wè y ap apiye w. Ya, se sa Ayiti. W ap wè y ap apiye w. Se rezon sa ki fè w wè anpil jèn pa ka evolye an Ayiti. Se rezon sa ki fè w wè jèn nou yo, se yo plis lage nan chimè, ou konprann? Yo plis lage nan tire, yo plis lage nan fè tenten, paske se plis tenten yo wè moun yo apiye, se plis tenten yo wè moun yo kòmsi sponsorize. De medam sa yo, se de fanm ayisyèn yo ye, se de bèl fanm yo ye, k ap fè bon bagay pou peyi Dayiti, ok? E nou mete sa nan tèt nou byen, ke depi yon moun se yon ayisyen li ye, li fè bon bagay, li bon pou peyi a, li fè vye bagay tou, peyi a konsène ladan l. Ou pa konprann sa m di w? De medam sa yo se de moun, se de bèl fanm, ok? De bèl fanm byen nòmal, byen kanpe, byen resan, ki ap byen pase nan kominote ayisyèn nan. Èske sa se yon pwoblèm? Non, sa pa yon pwoblèm. Èske sa ka deranje? Non, sa pa ka deranje. Sa mwen kont men menm se bif la, ok? Se bif la. Nou se de atis, m pa wè pou ki rezon bif la. Bif la pou ki sa? M pa ka wè pou ki rezon nou fè l. Okontrè, mwen menm m panse nou te kapab mete tèt nou ansanm. E, bon, mete tèt nou ansanm pou nou te kòmsi avanse. Si sa, pa egzanp, si Blondedy gen yon bagay lakay li Rutshelle pa genyen, yo te ka mete ansanm, yo travay li, ou konprann, si Rutshelle gen yon bagay lakay li Blondedy pa genyen, yo te kapab mete tèt yo ansanm, yo travay. Se konsa m wè li te kapab avanse pou byen Ayiti, ok? Se konsa m wè li te kapab avanse pou byen Ayiti. Donk, bif k ap fèt sou Facebook la, li pa gen sans li, ok? Li pa gen sans li, bif k ap fèt la. Dakò? Mwen ka konprann gen yon bagay ki te pase, ki te fèt, but, Blondedy te di yon bagay ke Rutshelle pa t renmen, ok? M ka konprann, men nan lavi fò w aprann padone, Rutshelle Guillaume. E m ka konprann sa Blondedy te fè a ka blese w vrèman, ou konprann, men anpil fwa, yo di ke pou w avanse nan vi sa, fòk ou aprann padone, fòk ou bliye, epi pou w avanse, ou konprann. Toutotan ou gen raj la nan ou, se toutotan ou gen raj la nan ou, mwen menm mwen panse, moun sa li kòmsi toujou fè efè sou ou, ou konprann? Ou pa libere vrèman, paske dam nan anndan ou, dam nan anndan ou toujou. Sa ki koz kòmsi li vin kòmsi, kòman m te kapab di, li domine w nan yon sans, ou konprann? Li domine w nan yon sans, paske sa l te fè a toujou rete nan ou, raj la toujou nan ou. Se kòmsi nan tèt ou, e bon, jan w te fè l nan videyo a, se kòmsi ou pa menm ka lonmen non fi a, w ap di dam nan, ou konprann? Sa pa bezwen rive jiske la. Tout moun ka fè erè, ok? Ou menm ou fè erè, Blondedy fè erè, mwen menm mwen fè erè, tout moun fè erè. Lesansyèl la, se aprann padone. Sa ka rive ou gen dwa pa foure kò anba moun nan, ok? Men moun nan pa lè l moun pou sa. Dakò, moun nan pa lè l moun pou sa. Lè dam nan ap lonmen non Blondedy, ou menm ou pa ka lonmen non l, w ap di dam nan, se kòmsi, ou konprann? Se tout yon, bon, pou mwen se tout yon zen k ap kreye, ok? Se yon zen k ap kreye. Dayè, depi w kanpe yon jan, fanatik Blondedy yo pral kanpe yon jan, Blondedy pral kanpe yon jan, epi sa w tande a zen. Kounye a w gentan tande sou Facebook, se pitit la k ap ba w rès cheve, se sa k fè w kont Blondedy, epi w renmen ti pitit la, bon, antouka. Mwen menm medam, kit li te Florence L. Luce, kit li te Blondedy Ferdinand, kit li te Rutshelle Guillaume, kit li te tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres ankò. Fanm, medam se fanm nou ye, ok? Nou se fanm ayisyèn, nou pa ka nan bouyi zen, ok? Nou se fanm ayisyèn nou ye, nou tout se yon pil bèl fanm nou ye, bèl bagay byen kanpe, byen resan, ok? Nou pa ka nan sa yo, se ti bagay sa yo, ti bagay medyòk yo, ti bagay piti, ti bagay minim yo, ou konprann medam? Se, mwen menm m konseye nou mete tèt nou ansanm. Sa ka rive, nou gen dwa kòmsi pa gen yon relasyon ki pwofon, ou konprann sa m di? Men nou pa bezwen fè bif tou, ou konprann? Nou pa bezwen fè bif. Gade Eud, ann pran le ka de Eud. Fanm sa m pa konn tande l nan zen moun. Non, m pa janm tande Eud nan zen moun. M pa konn tande bagay sa. Bon, m pa t konn tande Rutshelle Guillaume nan zen moun, bon kounye a m wè l antre nan zen moun. Bon, depi w nan pran pati, ou konprann, depi w nan pati. E nan zon e tou, konprann? Depi w nan pati ou pou sa ou pa pou sa, se nan se zon w ap bouyi tou, ok? Sa rele bouyi zen. Mwen menm mwen, ti konsèy m pote pou nou medam, nou tout se yon pakèt bèl fanm, ok, ki gen potansyalite, ki gen konesans, ki gen sa yo rele le savoir faire. Mwen konseye nou mete tèt nou ansanm, epi pou nou avanse bagay yo, avanse nan mouvman an, ok? Jan w wè Mendel di l la, bagay yo pa bezwen gen zen. Se yon seri de bèl medam nou ye, se mete tèt nou ansanm pou nou avanse paske tout sa nou fè de bon, l ap bon pou peyi a. Tout sa nou fè de move tou, l ap fè enpak sou peyi a, ok? Bat pou lè n ap enpakte yon moun, e pou, bat pou lè yon moun, kòmsi pa egzanp, m te kapab di bat pou lè n ap fè enpak, la se yon bon enpak nou fè, w konprann, enfliyans lan pou se yon bon enfliyans li ye, pou l pa yon move enfliyans. Ok, pou l pa yon move enfliyans, pou li se yon bon enfliyans. Paske, jan m di nou l deja, tout sa ki fèt de bon, li konsène peyi a. Tout sa ki fèt de move tou, peyi a ap viktim de li. Ou konprann sa m di w? Kòmsi, tank nou te kapab jere bagay yo byen. Ok? Tank nou te kapab jere bagay yo byen, li t ap pi bon. Tank nou te kapab fè bagay yo nan avantaj jenès la, ki se ba l bèl leson, ou konprann? Ba l bèl egzanp, epi fè de bòn choz, se tou skil fo pou nou avanse. Nou mete zen an de kote medam, mete bagay k ap di nou pa nan nivo moun, tout moun, nou pa, sa ka rive ou gen dwa gen yon bagay an plis de li, ok, li gen dwa gen yon bagay an mwens de ou, men nou stil rete moun, ok, nou rete moun, nou rete fanm, dakò? Donk, sa m konseye nou, se jan w wè m di nou an, se mete tèt nou ansanm pou nou fè biznis lan mache nan avantaj peyi a. K ap itil peyi a, ok? Se konsa li ye, medam. Se konsèy sa m pote pou nou maten an. M panse n ap konprann e n ap repanse bagay yo, dakò? Nou pa bezwen fè bif. Konsa tou, ou gen dwa pa chwazi byen a moun nan, ou pa chwazi ènmi l tou, ok? Ou pa chwazi byen a moun, ou pa chwazi ènmi l tou, dakò? E ou pa bezwen rabese moun nan, dakò? Nou pa bezwen rabese l. Rabese moun nan, li pa p mennen w okenn kote, dakò? Lè w rabese yon moun, li pa pral fè yon lòt renmen w pou sa, dakò? Paske w ap toujou jwenn li, depi le mond è mond, gon pati pou, gon pati kont. W ap toujou jwenn moun ki renmen w epi moun ki pa renmen w. Se konsa li ye, men ou pa bezwen kòmsi ap rabese moun nan, pou ap di moun nan, bon, sa l, kòmsi jan w pale a, se kòmsi pou ou moun sa pa egziste, alòske ou konnen trè byen li egziste, ou konprann sa fè mal vrèman. M konprann li te, dans le passé li te fè w yon bagay ki te fè w mal, ou pa t renmen l, ok? Men tou, si, mwen men tou, ou ka bliye le passé pou avanse, ok? Pa bliye le passé pou avanse. Si moun nan fè w, tank yon moun fè w mal, w ap fè l mal, se yon zen ki p ap janm fini, ou konprann? E nou ka rive nan yon sitiyasyon kote bagay yo vin dejenere, e bagay la ka rive al twò lwen, ou konprann? Gon bagay ki rele maîtrise de soi, ou metrize w, ou evite, ok? Yon bagay ki te pase dans le passé, li pase dans le passé, c'est tout à fait fini. Pou m ka montre w, ben, Blondedy fin fè bagay la, bon, ka petèt, e moman emosyon, ou konprann, li fin fè bagay la, bon, gade l achte e bikini byen nòmal, byen resan, l poste tout bagay la pou lekòl, ok? Donk, sa pwouve ke li menm, bon, l ap chèche lapè, ou konprann, l ap chèche lapè. Li gen dwa pa kòmsi gen moun ki fè w yon bagay ki pa ko ka vrèman gen kouraj pou li di w eskize, pou li mande padon, pou li rabese l, ou konprann. Men m panse avèk ti jès bikini l te fè a, se yon fason pou l pwouve w ke li sorry de sa k te pase dans le passé e ke li vle lapè. Men ou menm, ou pa sipoze kite ògèy ou monte odela de la, ou konprann? Si moun nan vin yon jan, paske yo di gen, yo di konsa, jès yo Jès yo konn pale, konn di plis ke pawòl yo, ok? Sa vle di jès li te fè a, m panse li te di tout sa, li te eksprime tout sa li te gen bezwen di w. Bon, ou menm bon, m pa konnen si petèt kè w gen dwa poko prè pou padone l, men m ta konseye w padone l, fè lapè, ok? M pa mande w pou l zanmi w, paske se pa yon, bon, ka petèt se pa yon moun ki te janm zanmi w, ou konprann? M pa mande l pou l zanmi w, pou kòkòday ou antre anba vant li, men nou ka fè lapè tou medam, ok? Lè n ap fè entèvyou yo, evite rabese lòt, ok? Lè n ap fè videyo nou yo, evite rabese youn lòt, paske tant w ap rabese moun nan, w ap vin kanpe anfas li moun nan, virtyèlman se yon zen ki kreye e yon zen ki p ap janm fini. Evite rabese moun nan, ok? Souzestime, fò pa souzestime yon moun, ok? Paske ou menm ou pa t ap kontan pou moun nan souzestime w, kòmsi pou moun nan ap rabese w, pou moun nan ap mete w nan yon pozisyon ou pa ye. Li pa bon, li pa fè sans. Se tout ce qu'il faut, lè w wè yon moun ap pale de ou, lòt moun, pou wè jan l ap di, oh, entèl, j'aime sa façon de faire, c'est une personne vraiment exceptionnelle, c'est quelqu'un de bien, c'est ci, c'est ça. Moun nan vrèman santi byen, ou konprann? Ou ba l enpòtans li, li konn sa. Konsa tou si gon lòt ti bagay moun nan fè ki pa bon, ou ka di bon, par contre, li gen tèl kote m pa renmen, ou konprann? Se nòmal, paske an reyalite ou p ap janm jwenn yon moun nan gou w vrèman, non! Ou p ap janm jwenn yon moun nan gou w vrèman, sa pa fèt, sa pa egziste. Pa gen okenn kote ou prale sou tè sa w ap jwenn yon imen nan gou w a 100%. Jamè! Paske se defo nou yo, se sa nou fè ki pa bon yo, avèk tout sa nou fè ki bon yo, ki konbine, ki fè nou rele imen, ki fè nou sa nou ye a. Si ou pa gen erè nan ou, ou pa imen, ou pa lòm. Ou se Dye. Moun ki pa gen erè nan li a, li rele Bondye, ok? Moun ki pa fè tenten an, li rele Letènèl dèzame. Moun ki pa chanje, ki reste le menm, li rele Bondye. Sa vle di, erè yo nan nou. Tenten yo nan nou, bon bagay yo nan nou tou, ok? Menm jan w ap fè moun nan souri, se menm jan w ka fè l kriye. Se konsa lavi a ye. Se sa ki konbine, ki fè nou lòm. Donk, pa bezwen kite ògèy yo la pou di entèl te fè m sa an 2015, entèl te fè m sa an 2020, bon m pa ka, m di si m ta. Non! Ou pa pral okenn kote ak sa, paske sa toujou anndan w, raj la toujou la. Padone pou avanse. Se konsèy sa mwen pote pou kèlkeswa moun nan. M pa pote sèlman pou Rutshelle Guillaume ki pa padone Blondedy Ferdinand, mwen pote l pou tout moun ki te gen yon je wouj oubyen yon enkonvenyan avèk yon lòt moun dans le passé, fòk ou bliye, dakò, fòk ou bliye pou avanse, fòk ou sispann retire moun nan anndan kè w, ok, lage l, lage l, lage l, lage l, l ap bon pou ou pou avanse, l ap bon pou w avanse tou, paske si w pa lage moun sa, se kòmsi ou vin gen yon pwoblèm. Moun nan vin ap domine w. Se serye wi sa m di w la, moun nan vin ap domine w. Kòmsi tout sa moun nan fè w ta renmen pou w fè pi byen pase l. Èske w konprann sa m di w? Kòmsi moun nan vin yon pwoblèm pou ou, ou pa ka avanse ak pwòp tèt ou, men kòmsi w mete moun nan la, kòm kounye a, moun sa ap tòtire w san w pa rann ou kont de sa. Kòmsi moun nan vin ante tout vi w. Libere moun nan l ap bon pou ou. Lè w libere yon moun, ou pa libere l pou moun nan, men w libere l ou menm pou w kapab avanse, oke? Paske tant ou pran anndan w, ou fè prizon avèk li, ou fè prizon avèk li, ou pap avanse pou kont pa w, epi w ap bay lòt moun antouraj ou pwoblèm, ou gon fistrasyon, oke? Ou fistre. Toutotan fistrasyon sa ou pa lage l, w ap gen anpil pwoblèm, oke? Mwen konseye nou fè lapè, l ap mye, oke? Fè lapè, l ap mye pou avansman w, pou demen w, paske e nou tout medam se manman pitit nou ye. Imaj la la pou timoun yo tou, oke? E gen yon gè ou te fè, ki pa janm, jan m ka di, pran fen. Kounye a, l al ouvri sou timoun yo, kounye a ki pral vin nan gè a tou, oke? Nou menm nou fin ale, but kounye a de timoun sa yo k ap vini an, yo pral fè yon gè la, paske yo te jwenn gè a antre manman yo deja, but yo menm yo pral pouswiv gè a, oke? Sa vle di se yon gè ki p ap fini, nou sanse kreye la, oke? Evite rabese youn lòt, evite fè zen mache, oke? E w ap fè biznis ou, l ap fè biznis li. Nou tout se Ayisyèn nou ye, oke? Mete byen nan tèt ou. Ou fè yon bon bagay, mwen di w, se yon bèl imaj li ye pou peyi a. Ou fè yon tenten tou, se yon vye imaj li ye pou peyi a. E nan pozisyon kote nou ye la, jan bagay yo ye an Ayiti a la, kèlkeswa kote yon Ayisyen ta ale, ou still rete Ayisyen. Se seryezman m di w la, ou still rete Ayisyen. Ou ka natiralize, ou di sa w vle. Men moun ki te konnen w Ayisyen an, nan tèt moun nan, ou se yon Ayisyen. Kisa w pral di? Tèlman m ka di w ou se yon Ayisyen, ou pa ka chanje nasyonalite vrèman, paske imajine w lè moun nan di, ah, je suis canadien d'origine haïtienne, d'origine haïtien. Je suis américain d'origine haïtien. Men wi, donk orijin nan la. Ou mèt chanje nasyonalite, ou mèt fè sa w vle, ou rete Ayisyen. Donk mwen konseye nou pwojekte bon imaj pou peyi a k ap fè di byen, ok? Bon imaj pou peyi a k ap ede peyi a tou, bon imaj pou peyi a k ap ede lajenès, bon imaj pou peyi a k ap ede nou menm tou ki se Ayisyen, ok? Mwen konseye nou fè lapè. Se ti mo sa m te genyen pou nou maten. M swete nou konprann byen sa m di a. Se fè lapè, ok? M swete nou konprann sa m di a, nou pa pral konfonn mo yo, nou pa pral analize yo nan sans pa nou, men nou analize yo nan vrè sans ke m bay li a, ki se yon mesaj damou mwen preche, yon mesaj de pè. Pa rabese moun nan paske ou menm tou ou pa t ap kontan yo rabese w. Pa minimize yon moun paske ou pa t ap kontan yo minimize w, ok? Jan w ta renmen pou yo trete w la, trete moun nan konsa tou, dakò? Sitou an piblik. Sitou an piblik. Paske tout moun pa gen menm fòs. Gen yon moun ou ka pale mal an piblik, ou wè l stil rete danbann. Men gen yon lòt moun ou pale mal an piblik, ou rabese l an piblik, ou minimize l an piblik, w ap wè ou detwi moun sa a. Moun sa a tou fini, ou tou fèmen karyè l. Fò pa fè sa, dakò? Paske tout moun pa gen menm nivo, tout moun pa gen menm kapasite. Ou ka di m vouzan, li fè m kriye. Men gen yon lòt moun w ap di vouzan, l ap kanpe, l ap di w vouzan pa w tou. Oke? Sa vle di tout moun pa menm, nou pa gen menm kapasite. Silvouplè, sispann rabese youn lòt. Ann aprann konnen kisa ki rele tèt ansanm, oke? Ou gen dwa pa zanmi m, men w pa ènmi m pou sa. M gen dwa pa renmen w, men m pa degoute w tou. Ou konprann sa m di w? Ya. M gen dwa, bon, entèl pa zanmi m non, bon, antouka m p ap fè anyen lakay la, l ap fè yon pwogram, bon, m pral ladan l. Men li pa yon zanmi pou mwen, ou konprann? Men m p ap fè anyen lakay la, m jis achte yon tikè, bon. M pa, entèl pa t yon zanmi pou mwen non, men Ou pral nan tèl pwogram? Ah, kiyès k ap jwe? Rutshelle k ap jwe. Ah, ti dam sa, m pa renmen jan l chante, m pa bagay. Men antouka, kòm e se yon atis lakay li ye, m ap achte tikè a, m prale. W al enjoy ou, konprann? Rutshelle pa yon zanmi pou ou. Men w al enjoy ou, w al apiye l. Ou konprann sa m di w? Menm jan tou Blondedy ap chante, Blondedy ap jwe, ou di bon, dam sa tout jounen l ap kale kò l, e griyen mouda l sou moun, bagay sa yo. Men bon, e ayisyèn li ye, e ayisyen parèy mwen, bon m pral, ou konprann? M pral apiye l, m ap achte yon tikè m al la. Èske w konprann sa m di w? Ou pa bezwen nan pati. Dayè medam yo, tout medam yo ap fè bon bagay. Y ap fè, y ap chante, y ap dis, y ap dat, y ap fè biznis. Se yon seri de medam ki gen anpil talan, tout moun wè sa. Ou pa bezwen w ap vin kanpe nan yon ti pati la pou ou, yon ti pati pou entèl, yon ti, ou konprann? Ou renmen Rutshelle, ou rayi Blondie, ou renmen Blondie, ou rayi Rutshelle. Li pa fè sans, ok? Paske tout medam sa yo se medam lakay nou yo ye, se medam nou yo ye, se medam anndan nou yo ye, ok? Se yon manman yo ye, se sè yo ye, se yon madanm yo ye, yo se tout, yo se yon kouzin. Èske w konprann sa m di w? Donk, zen an p ap bon, nou pa bezwen fè zen an. Se fè lapè, ap bon pou ni mwen, ni ou, ni yon lòt, ok? Medam, nou fè lapè pou nou avanse. Paske nou se anpil bèl fanm, nou se yon seri de bèl fanm, byen kanpe, byen nòmal, ki eklere tou, ok? Zen pa plas nou, medam, dakò? Kite zen an pou yon lòt moun kòmsi ki pi ba pase nou. Nivo nou, nou gentan, kòmsi nivo nou gentan twò wo pou n ap, ou konprann, pou n ap nan bri zen konsa, dakò? M konseye nou chanje atitid epi fè lapè pou n avanse. Se konsèy sa m ban nou maten, dakò?